De kindergarten à la philo, de philo jusqu'à université. M gen 3 zan m pral nan egzamen retou m poko janm ka bon. Ane sa e dènye fwa m pral nan egzamen epi m pa ka pa bon. Ane m ap tcheke bibòy la, epi misye ap banm rezilta, ap banm rezilta yo nèt, tout sa k pral tonbe misye ap di m tout. Epi la, epi ane sa la m pral touye ministè a la. De kindergarten à la philo, de philo jusqu'à université. Kèt mesye, egzamen leta pral rive mesye, fò Wesnel ta fè yon jan, fò misye ta bat bèt li mesye, si a pa sa misye ka kaka voye lan mouda misye. Kèt mesye, tann dat sa misye di lap vin kote m nan mesye, m prèske gen 2 zèdtan depi m chita la. Oh, sa k gen la menn? Sa k gen menn? Ah, m poze menn. Kèt menn, ou te di w bezwen m menn. Ah frè, ou wè, chak m al nan egzamen retou a menn, y ap poze m yon sèl kesyon. Ki kesyon? Ki kesyon yo te poze la menn? Qui était Christophe Colomb? Kot sa w pa ta konnen, ou pa ka konnen menn? Yon ti bagay trè fasil wi menn. Repete aprè m. Ok. Christophe Colomb. Christophe Colomb arrive en Haïti, en Haïti le 5 décembre, le 5 décembre 1492. 1492. Men li menn, an aprè baz, yo pral nan egzamen an menn, fè yon jan. Comment tu t'appelles menn? Je m'appelle Christophe Colomb. Quel âge as-tu? 1492. De kindergarten à la philo, de philo jusqu'à université.